bagay, m gen OG Fresh la. E OG, sa k gen la? Nou gen Keren, gen Bourik, nou gen LPA la, nou gen Djihad tou. E pale avèk pèp la, y ap tande w cheri. Pale avèk nou. Sa k gen la bro? Anfòm, m anfòm. Pale avè nou cheri. Sa k pase? Sa k pase ou menm avèk LPA, Papa Drip, e avèk tout lòt moun? Sa k pase? Bro, jan m te di w talè a bro, pa gen anyen zo. Ou pa gen avèk nèg yo? Pa gen anyen bro, m pa gen anyen pèsonèl avèk okenn nan nèg yo bro, m pa gen, m gen respè pou tout nèg yo nèt bro, k ap fè mizik nèt bro. Tout nèg konn sa bro, m pa yon piti kòmsi k konn ap bay nèg disrespect bro. Mwen menm m gon bagay lakay mwen bro, depi kòmsi gon bagay ki deranje m bro, dirèkteman m di l bro. You know bro. Like sa ka rive toujou gon pwoblèm kòmsi lòt moun gen pwoblèm a sa m di bro. Men m pa pale kòmsi like kòmsi fason m nan bif ak nèg m nan bagay bro, pa gen bagay sa yo. Ou, sa vle di ou pa gen avèk nèg yo? M pa gen anyen pèsonèl a nèg yo bro. Tankou bro, sa m te gen pou m di an bro, m te just di yon bagay nan live bro, like sa ka rive menm gen moun ki konprann, gen moun ki pa konprann toujou bro. L ap fè koupe lage zo, men m pa gen anyen pou m di zo. Bon, se mizik m fè bro. Men OG cheri, si w pa gen anyen avèk nèg yo, poukisa w pa t eseye monte rezo aprè entèvyou an pou w te di Non monchè, m pa ka monte rezo monchè, bon, bro, chak nèg yo gen karyè yo bro. Mwen bro, m gen karyè pa m, m fèk ap vini bro, m pa ka nan monte rezo menm. Sa m pral di bro, pa gen anyen m pral di la kòmsi, m pral wè like kòmsi, mwen menm kòmsi, nenpòt bagay m ta di la bro, ou pap janm gen rezon sou okenn fòm non zo. Yeah. Keran, w pap di misye anyen? Bon, m di bro, mwen menm bro, m pa gen moun k ap envesti nan mwen bro, tankou bro, tout sa k ap fèt rezo, e mwen k ap jere bro. A di m pa gen pwoblèm ak okenn moun bro. Bon, sa m te ka di misye talè al sot di yon bagay men lè l di yon bagay fòk li degaje fistrasyon l. M panse but si te gon bagay antre nou menm avèk atis yo fason n ap fonksyone, ou te ka just rele nèg yo a mesye w konnen tèl bagay nan moman m fistre men tèl bagay epi that's it fini. Paske nou te gen ap fonksyone ansanm. Ou pa t menm jan w di konsa ou pa p moute rezo, ou pa sipoze. Chak Chak jou m pale a Bouriki zo, chak jou m pale a Bouriki bro. Rezo ki fè mwen menm avèk LPA pa t ko pale paske misye te bloke m wi zo. Oh ok, LPA bloke w avan? Yeah, misye te bloke m avan zo. Ok, poukisa LPA bloke w? Nou te gentan tande vèsyon pa LPA, nou tande vèsyon pa w la. M pa vle vin pale yo la non. Men sa LPA di monchè, la pa gen sere ankò non men LPA di m konsa, li gen mistake li pral soti le konbyen avril, epi li te di te gon mizik ou te voye pou li, li di konsa ba l mizik sa pou l mete sou bagay pa l lan. Epi nan aprè, ou vin konfondi sa ke te di m fè diskisyon avè l poutèt mizik lan. Non m pa fè diskisyon non bro, si mizik mwen mwen m di w konsa bro, m pa ka fè l tèl jan ankò, m vin fè refleksyon bro, m atis ou atis bro, w ap pwodui m ap pwodui, like bro, se tankou menn gwo pwojè bro, m di w ah. LPA sou mute, M di konsa, LPA sou mute, ou pa wè. Like bro, si m t ap fè yon mizik tankou m t ap ba yon nèg yon mizik zo, tankou m te di yo n ap fè yon mizik, bagay m ap fè refren an epi m ap ba w l pou w poste sou chanèl ou, èske w gen dwa pou bloke m si m di konsa oh m p ap ka ba w l, m p ap ka ba w l ankò? Pandan m gentan ba w 3 pwojè. Pandan misye gentan ba w 3 pwojè. Èske w te gentan dakò ap ba li l? Èske w te gentan dakò l ap ban mwen l? Nan ki sans misye ban m 3 pwojè a? Mande misye nan ki sans bro. Misye ap tande, nan ki sans m te di w ba l 3 pwojè a? M ba w 3 feat man, m ba w chèlè ki fè ki kraze peyi ki fè rekonèt ou bro. Bro, si nèg la sou yon mizik avè m bro, nèg ankenn moun pa pral moute sou yon mizik si l pa wè avantaj li tande bro. Men OG èske w te gentan èske w te gentan pwomèt li w ap ba li l? Bro, enben sa m di w la bro, m di nèg la m ap ba l yon mizik bro, m ap ba l mizik lan bro. And then bro, sa k vin pase bro, m vin kòmsi pa twò renmen kòmsi twò renmen kòmsi fonksyònman yo zo. M vin pa twò renmen yo, men pa paske m fistre de okenn nèg bro. Non, fonksyònman kijan? Si w pa renmen yon bagay, kijan kijan nou ka fonksyone ou pa renmen l? Kisa w pa renmen? Ou ka tou pale baz, Ok, kisa nèg yo fè w pa renmen cheri? Kisa nèg yo fè w pa renmen? Bro, bon m pa pral jistifye anyen non bro. M panse sa ka rive nèg yo fè yon bagay kòmsi like yo pa fè l volontèman. Oubyen like kòmsi nèg la ka fè yon bagay li kòmsi li pa menm remake sa bro. M konn fè yon bagay kòmsi m pa menm remake si yon lòt moun ap deranje poutan moun nan deranje bro. Men like kòmsi e pa kòmsi pwoblèm ki genyen zo. Jan m di w lan bro, se de nèg m tande anpil bro, de nèg m renmen vibe yo zo. Kòmsi like men m pa gen okenn pwoblèm pèsonèl, sa ka rive ou konnen man kòmsi lòm chanje de a tou moman bro. Yeah, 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 lòm sa ka rive ou vin chanje. Men kòmsi m pa gen kòmsi pwoblèm pèsonèl. Bro, ou mèt kwè m zo, m renmen tou lè de nèg yo, e m te konn fonksyone a nèg yo. M wè kòman sans nèg yo ye bro, tankou nèg yo, nèg yo, nèg yo wèl, like, kòmsi nèg yo wèl, like, men kòmsi m pa renmen kòmsi kote m ye a zo, like, e pa pwoblèm m gen ansanm avèk nèg yo pou sa bro, chak moun gen opinyon pa yo zo. Damn. Paske talè a gon bagay ou sot di la ou pa renmen fonksyonman, fason nèg yo t ap fonksyone ou pa renmen l so. M panse. Yo, Kerry, Kerry, ou mèt voye frè a ale. Yeah. M voye Wè, depi nan langaj frè a ou tou wè, yo, misye te moutre m pyès li apèn si misye gen 18 oubyen 19 an, bro.